ok, ok, nou retounen. Jan nou te di deja, nou pral debat pou jalouzi obsesyonèl. Donk, trè atantif avèk tout sa m pral di yo. Jalouzi obsesyonèl lan, se depi w di obsesyonèl, ou wè obsesyon. Depi w di obsesyon, ou wè obsede. Depi yon moun obsede, se yon moun kòmsi ki vrèman fou. Lè nou di fou an, se pa fou kòmsi pran lari, tire wòch, bagay sa yo. Men lè nou di fou an, se ke moun sa li gen yon pwoblèm kòmsi, waw, psichik li vrèman, mantal li vrèman an dezòd, kòmsi li vrèman pa gen kontwòl li. Se yon moun ki vrèman kòmsi destabilize, li pèdi kontwòl li, li pa gen, m ta k ap rele m nan la. Ah. E, wi. Sa vle di moun sa li vrèman fou. Se yon moun ki merite atansyon yon pèsonèl oubyen yon psikològ pou ede li jere sitiyasyon sa yo. Paske moun sa yo li gen de bagay ke li ap fè ki vrèman depase l, ki kite stad jalouzi dèyè. Moun sa li vrèman grav e si w pa kòmsi pridan ansanm avèk moun sa ki obsesyonèl lan, li kapab pote gwo konsekans pou ou. Paske jalouzi obsesyonèl se yon bagay ki vrèman, vrèman grav. Donk, premyè reyaksyon, nou pral wè tout reyaksyon moun ki obsesyonèl la. Premyè reyaksyon yon moun obsesyonèl, se ke li pèdi tout konfyans nan tèt li. Donk, si l pa gen konfyans nan tèt li, se si ke ou menm ki ansanm avèk li an, li p ap janm fè w konfyans. E nou konnen ke depi pa gen konfyans nan yon relasyon, se si ke tout jounen ap gen chirepit, joure, goumen, tout bagay. Donk, relasyon sa li p ap ka mache paske pa gen konfyans ladan l. Donk, sa se premyè reyaksyon yon moun ki obsesyonèl. Li pèdi tout konfyans nan tèt li, e li menm tou li pa gen kapasite pou l fè w konfyans. Sa vin kreye yon dezòd total anndan relasyon an kote ke nenpòt sa w ta pral di moun sa, li p ap pran li, li p ap fè w konfyans vrèman. Donk, la, kounye a la, sa se premyè pwen an. Donk, dezyèm pwen an, moun sa li vin mete w nan yon pozisyon kote li vle asfisye w. Donk, lè m di w asfisye w la, kòmsi li vle toufe w. Lè m di toufe w lan, sa vle di, se pa men l ap met anba gòje w pou l toufe w non, men li kòmsi relasyon an, li vin toksik. Ou vin kòmsi pa ka, ou vin kòmsi santi ou nan relasyon, w ap viv nan relasyon an, ou kòm pè. Ou pa ka avanse vrèman. Donk, ou pa santi w byen nan po w vrèman. Donk, relasyon an vrèman, ou pa ka, ou pa santi w ap viv ladan l. Donk, ou pè. Donk, kòman w ap viv ansanm avèk yon moun epi pou pè? Donk, ou pa ka viv ansanm avèk yon moun nan yon relasyon epi pou just santi ke ou pa viv, ou pè. Donk, sa se dezyèm reyaksyon yon moun kòmsi ki obsede. Donk, li mete w nan pozisyon kote ke li anvi toufe w. Donk, waw, anfen, tout sa w ap fè, donk se yon pwoblèm. Sa vle di li vin tèlman jalou, li kòm, ou vin tankou yon esklav. Ou vin tankou yon esklav. Tout sa w ap fè dwe sou kontwòl. Sa se dezyèm pwen kote moun ki obsede a. Twazyèm pwen, yon moun ki obsede. Donk, obsesyon konn tèlman ale lwen, li vin rive nan yon pwen kote ou prizonye. Jan m sot di l talè a. Kòmsi ou esklav, ou pa ka sòti la a rive la. Ou pa ka sòti san w pa bay detay. Kòmsi ou pa ka deplase san w pa di tout sa w ap fè. Se kòmsi ou ta vle gen yon plim avèk yon kaye nan men w kote ke ou note tout sa ke ou pral fè pou di moun sa. Si w ap sòti, fòk moun sa konn ki kote ou prale, ki machin w ap moute, nan ki kay ou prale, ki koulè kay la, a ki moun ou pral pale, ki jan moun nan rele, ki nimewo telefòn moun nan. Donk, ou chita nan salon, kòman salon an fèt? Ki koulè salon an? Kòman l ye? Donk, sa kòmsi se yon moun ki obsede. Ou vin tankou yon esklav. Ou vin kòmsi pa gen chwa, ou pa gen opinyon, ou pa gen desizyon pou kont ou ke ou ka pran. Donk, vi ou depan de moun sa. Se li menm ki pou chwazi pou ou. Se li ki fè tout bagay pou ou. Donk, la, kounya la, ou vin kòmanse rive nan yon stad kote ke, waw, ou vrèman pa viv. Relasyon an vin vrèman, vrèman toksik nan men w. Donk, katriyèm pwen, ou kapab remake kòman moun nan li menm li obsede, se ke ou rive nan yon stad kote tout afè w sou kontwòl. Tout afè w sou kontwòl. Donk, tout sa w ta vle fè, li sipoze kontwole pa moun sa. Menm telefòn ou sipoze kontwole pa moun sa. W ap rive yon kote, kote moun sa pral di w ke kòd telefòn ou sipoze ban mwen l. Donk, li sipoze genyen kòd telefòn ou. Tout afè w kontwole, tout sa w ap fè li sipoze kontwole, SMS ou, mesaj ou, apèl ou, moun ki rele w, kiyès moun ki rele w, konbyen minit ou te fè w t ap pale ansanm avèk moun sa, sa w t ap di ansanm avèk moun sa, ki sijè ou te antreprann ansanm avèk moun sa. Donk, tout bagay, tout sa w ta gen pou fè, tout, tout, tout kontwole. Donk, lè sa, moun nan vin rive nan yon pozisyon kote ke si l pa ta gen aksè avèk vi sa ke ou, jan pou l ta kontwole w, ou ka wè ke li rive nan yon pozisyon o nivo de telefòn ou, li ka menm arive kòmsi pirate telefòn ou yon fason kòmsi pou l kapab gen kontwòl ou. Donk tout sa yo se kòmsi mank de konfyans lan ki ap aji. Se paske moun sa li menm li tèlman pa fè tèt li konfyans nan yon pwen ke ou menm, menm si ou ta di a bouch ou tèl jan fè tèl manyè, fòk li al chache de prèv pou pwouve ke sa ou di an se verite. Donk toutotan li pa ka jwenn li, li ta pito kreye yon bagay. Dèfwa, moun ki obsede an, li konn pa jwenn anyen kòmsi ki pou ta pwovoke kòmsi jalouzi an, li menm, li menm li chache yon bagay, li pwovoke jalouzi an pou li menm pou l kapab fè jalouzi. Donk, tout sa yo se son de siy moun ki obsede. N ap vini avèk senkyèm pwen an pou ou ki se dènye faz nan, ki se dènye faz nan jalouzi obsede a. Donk, ret branche mezanmi, pataje live lan.